Bonjou, bonswa, sa pral depan de kilè w ap gade videyo sa. Non pa m se Jackson Jean. Jodi an mwen vini avèk yon ti videyo pou ou. Videyo jodi an, se ke nou pote 6 konsèy pou ou ki kapab toujou amelyore kondisyon de vi w. 6 konsèy kote ke nou pral detaye yo yonn apre lòt. E m panse ke konsèy sa yo, nou pral pataje avè w ou menm k ap gade ti videyo sa, ki vrèman enpòtan, ki vrèman enpòtan paske dèfwa nan lavi gen moun ki konn gen yon bagay anndan li menm li pa manifeste l. E jodi a, ou menm k ap gade ti videyo sa, nou pote 6 konsèy pou ou ki vrèman enpòtan. Premye konsèy lan kisa l ye? Chwazi pwòp chemen w. Lè m pale de chwazi pwòp chemen w, kòmsi ou konn wè gen moun dèfwa k ap pouswiv yon lòt moun. Ou konn jwenn yon moun dèfwa k ap fè eksè de vitès kòmsi vi ke kòmsi l gon zanmi l ki pase nan yon chemen, donk li reyisi, li menm li di waw, si m pa fè menm jan avè l, petèt m p ap reyisi. M ap di w sa jodi a, ou menm k ap gade ti videyo sa, sou kèlkeswa wout ou ye, sou kèlkeswa vwa ou ye, si w santi ke li konfòtab avè w, rete ladan l, kèlkeswa kote w ye a, ou ka toujou pote siksè. Kèlkeswa fason w ap viv la, il sifi ke w kwè w ap pote siksè ladan l. Pa preokipe w de pèsòn. Pa di wi, zanmi w lan te pase nan chemen sa, li reyisi, ou menm w ap fè menm chemen avè l. Non, pa ale la. Donk, swiv pwòp chemen pa w. Swiv kote lide w di w. Men, il sifi ke ou chwazi l nan yon bon pò. Il sifi ke ou chwazi l kòmsi ou santi ke l ap pote fwi pou ou. Donk, pa swiv pèsòn, swiv pwòp tèt pa w, swiv rèv ou de manyè aske pou pa di si w te konnen. Dezyèm nan kisa l ye? Se kontinye avanse. Lè m pale de kontinye avanse, pou m detaye l pou ou, kisa l ye? Dèfwa gen anpil moun ou konn wè ki kwaze avèk yon echèk nan yon domèn oubyen yon bagay ke yo t ap antreprann, but yo jwenn yon echèk ladann, yo just bay vag. E jodi a m ap di w sa, kèlkeswa sa w ap fè, ou jwenn yon obstak ladann, ou mèt kwè m, li gen yon reyisit dèyè l. Kèlkeswa sa w ap fè a, ou jwenn kontraryete ladann pou pouse vè lavan, pa neglije, se pouse, m garanti w, to ou ta, w ap jwenn rezilta. Twazyèm nan kisa l ye, se pa pè echèk. Lè w pa pè echèk, ou vin gen yon sòt de motivasyon lakay ou. Lè w pa pè echèk, ou vin gen yon, kòmsi ou vin mete yon pozitif, yon pozitivite lakay ou kòmsi pou pouse vè lavan. Lechèk, echèk lan w ap toujou jwenn li sou kèlkeswa fòm lan. W ap jwenn echèk lan, w ap jwenn echèk sou kèlkeswa domèn. E m ap di w sa jodi a, ou menm k ap gade ti videyo sa, jodi a gen anpil moun ou wè ki vin devni moun yo ye jodi a. Petèt gen dwa se yon obstak ke yo te kwaze sou chemen yo. Jan m toujou di l nan tout ti videyo m yo, echèk lan, ou pa gen dwa pè l, pito ou kapab pran l kòm yon pwen de motivasyon, ou kapab pran l kòm yon pwen de tout sa ou kapab pran pou motive w, pou reyisi vi w. Katriyèm lan, kisa l ye? Konn valè w. Konn kiyès ou ye. Pa kite pyès moun k ap iwonize w, pa kite pyès moun ki vle fè w santi ke w enferyè. Donk, sou pwen sa a, kote ke m gen yon zanmi m ki t ap eksplike m yon bagay, li di m konsa ke nan zòn kote l rete a, chak lè l ap sot travay, donk, lè l pase, moun yo toujou ri. Ou konprann, moun yo toujou ap ri l. Kisa m te di misye? M te di misye konsa, depi w kòmanse ap bay repons avèk moun ki pa ba w valè, sa vle di ou vin santi ke w enferyè avèk moun sa yo k ap iwonize w, k ap di w konsa, kòmsi ou pa enpòtan. E jodi a, m ap di w menm k ap gade ti videyo sa, pa preokipe w de moun kòmsi ki panse ke l pi wo pase w. Met tèt ou an valè, mete w an valè, kwè ke ou menm ou se pwòp reyisit ou, pa kite pyès moun ki vle fè w santi w enferyè. Valè w se ou menm ki pou bay tèt ou, fè respè w de manyè aske pou kapab jwenn sa w ap chèche a. Lavi pa fè kado, lavi se ansanm de erè ke ou te fè an 2016, se ansanm de erè ou te fè an 2015, donk ki vin pwodui an 2020, petèt yon moun gen dwa soufri de erè ke l te fè. Sa vle di, bay tèt ou valè, pouse vè lavan, pa okipe pyès moun k ap di ke ou pa kapab, pa okipe pyès moun ki vle fè w santi ke ou enferyè. Senkyèm konsèy lan, kisa l ye? Se chanje davi. Lè m pale de chanje davi, sa ka rive ou nan yon andwa oubyen ou nan yon pozisyon ke ou pa renmen. Si w santi ke li p ap bon pou ou, se chanje l. Donk, pa gen moun k ap vin pran w, k ap vin leve w pou al mete w kote ke ou vle ye a. Ou konprann? Donk, sou kèlkeswa fason, kèlkeswa sitiyasyon ke w ap andire, depi w santi ke l pa bon pou ou, se leve, ale, ale kote ou wè ou santi k ap bon pou ou a. Donk, pa leve ale kòmsi pou di, waw, la a pa bon pou mwen, kite m ale nan yon lòt andwa pou al kwaze avèk menm difikilte a. Jodi a, ou menm k ap gade ti videyo sa a, ou gen pou devwa pou w chanje davi. Donk, avi sa ke w ap chanje a, li kapab pote fwi pou ou. Ou konprann poukisa? Paske ou se pwòp reyisit ou, ou se ou menm ki ka chwazi tout sa w wè k ap bon pou ou, se pa lòt moun, ni se pa manman, ni se pa papa, ni se pa frè, ni se pa sè. Se ou menm ki pou chwazi tout sa k ap bon pou ou de manyè aske pou w atire yo nan ou menm pou pote siksè nan vi w. Sizyèm lan, kisa l ye? Se amize w. Amize w, sou kèlkeswa fason an. Lwazi, se ou menm ki pou bay tèt ou lwazi. Bay tèt ou lwazi, kòmsi pa rete strese tout tan, pa rete ap domine pou yon bagay ki te pase 2 zan de sela, pa rete pou ap domine yon bagay ki te pase 4 an de sela. Amize w, donk, just enjoy ou e viv le présent. Donk, pa preokipe w de yon bagay ki te pase an 2015, yon bagay ki te pase an 2016, donk jodi an ou an 2019, ou an 2020, eskize, donk ou gen pou devwa pou mete w a la wotè, donk pou mete w ajou, pou pran fòm 2020 an de manyè aske pou pote siksè nan vi w. Donk ti konsèy sa yo ke m te pote pou ou menm k ap gade ti videyo sa, m panse ke w ap enterese avè l, m panse ke w ap renmen l. Donk si w renmen l ou ka kite yon like pou mwen, si w pa renmen l tou, petèt e pa tout moun k ap renmen e de bagay ke w ap di. Se pa tout moun, poukisa? Paske gen moun ki vin gade videyo, se ke pou l chache kritik. E jodi an, ou menm k ap gade ti videyo sa, m pote 6 konsèy sa yo pou ou, pou m fè yon rapèl. Premye a kisa l ye? Se chwazi pwòp chemen w. Chwazi pwòp chemen w. Dezyèm nan se sa, kisa l ye? De kontinye avanse. Kontinye avanse sou kèlkeswa fòm lan, kèlkeswa echèk, kèlkeswa fason, kèlkeswa sa w ta kwaze sou chemen w, pa neglije pouse vè lavan de manyè aske pou ka pote siksè nan vi w. Twazyèm nan kisa l ye? Se pa pè echèk. Katriyèm nan se konn valè w, konn pwòp tèt pa w, konn kiyès ou ye, pa kite moun fè w santi w enferyè, pa kite moun di w pa ka fè yon bagay ki bon, pa kite moun k ap di w ke si w fè wout sa a l ap pi bon pou w, non, se ou menm ki pou konnen si l ap bon pou ou de manyè aske pou pouse vè lavan. Senkyèm nan kisa l ye? Se chanje davi, chanje andwa. Si w wè w nan yon andwa l pa bon pou ou, se chanje l. Donk sa yo fè pati de reyisit, sa yo fè pati de lavi. Donk jodi an gen anpil moun ki konn rete nan yon kwen k ap soufri. Poukisa? Paske yo pa konnen kisa demen kapab ye. Se vre m konnen ke demen gen dwa pote fè nwa, demen gen dwa pote doulè. Men jodi an m ap di w, avan menm ke ou fè yon bagay, panse pou wè ke èske l ap bon pou ou. Dènye a kisa l ye? Se amize w. Jodi an ou an 2020, ou pa gen dwa ap domine pou yon bagay ki te pase an 2019, yon bagay ki te pase an 2018, yon bagay ki te pase an 2015. Donk nou an 2020, n ap fè bagay yo yon lòt jan, de manyè aske pou pote siksè nan vi w. Donk gen anpil moun ki panse ke pou pote siksè nan vi w, donk li mande anpil, li mande anpil batay. Non, li pa mande anpil batay, donk li mande pou konsantre w, li mande pou mete plis aksan sou lavi w, li mande pou mete anpil enèji, li mande pou gen anpil motivasyon, pou gen anpil pasyans de manyè aske pou kapab pote siksè nan vi w. Donk si w te renmen ti videyo sa, ou kapab kite yon like pou mwen, ou kapab kite yon kòmantè, konsa tou ou ka pataje l avèk yon zanmi w, konsa tou si l enterese w. Pa bliye moun ki t ap pale a se Jackson Jean ki te vini avèk ti videyo sa pou ou, pou l kapab di w ke mèsi paske ou te rete konekte avèk nou, mèsi paske ou te ba nou ti tan w kote ke nou t ap pale, nou te pote 6 konsèy pou ou. Donk jodi a, nou vin di w ankò yon fwa chanèl sa gen anpil bagay k ap vin sou li, anpil bagay l ap vin, chanèl sa gen pou l chofe tankou dife. Donk, kite ti videyo sa pou ou, si w enterese, ou kapab kite yon like pou mwen. Pa bliye moun ki t ap pale a, se Jackson Jean. Mèsi.